Hello hello, bonswa tout moun, byenvini sou G-World Media. Non pa m se Céline Guerville, mwen se enfimyè. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a pou nou pale sou sa ki gen rapò avèk lasante, pli presizeman nitrisyon. Byen avan nou kòmanse, m ap envite w kapab abòne ak chanèl lan, ban nou yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo yo pou plis moun kapab pi byen enfòme e konsa tou fanmiy nan kapab grandi. E jan m di nou an, nou pral pale de nitrisyon, de manje. M vle pataje yon panse avèk nou ki di, Si vous ne mangez pas avec votre cerveau, vous finirez par creuser votre tombeau avec vos dents. Si vous ne mangez pas avec votre cerveau, vous finirez par creuser votre tombeau avec vos dents. Donk, kisa panse sa di pou mwen? Panse sa di egzakteman si nou pa chwazi sa n ap manje yo, pi devan se yo menm ki pral koz nou mouri. Donk, li enpòtan pou nou prete atansyon ak kalite sa n ap met nan vant nou yo paske yo detèmine ki maladi nou pral genyen pi devan e ki ka koz nou mouri. Donk, an kèlke sòt, sa nou manje yo, yo aji an grand pati sou kisa k pral touye nou pi devan. Nitrisyon. Nitrisyon se yon syans ki laj, li etidye ansanm de transfòmasyon, itilizasyon, asimilasyon aliman ke nou konsome yo jiskaske yo pwodui enèji. Aliman, aliman se tout sibstans ke nou konsome lè nou grangou. An jeneral, nou gen 3 gran gwoup. Nou gen aliman pwotektè, aliman konstriktè, aliman enèjetik. Aliman pwotektè. Kòm sous aliman pwotektè, nou genyen fwi ak legim ki se sous aliman pwotektè. Ki wòl yo? Yo jwe yon wòl de prevansyon kont maladi enfektyez, maladi dejenerativ e sèten tip de kansè. E paralèlman, yo ede nou tou a lite kont vyeyisman, yo pwoteje mikez yo, mikez, pa egzanp, mikez ki nan bouch nou, mikez ki nan nen nou, ki nan zye nou. Donk, aliman ki dorijin pwotektris yo, yo lite kont maladi enfektyez. Aliman konstriktè. Aliman konstriktè yo, kòm sous nou genyen ki se vyann, pwason, lè e pwodui letye. Donk, ki wòl yo? Wòl yo, yo favorize kwasans avèk devlopman mis nou yo. Answit, nou gen vyann avèk pwason patikilye ki rich an fè, donk ki ede nou kont anemi, eksetera. E pwason, li menm tou, li rich an omega 3 ki favorize devlopman sèvo nou. Li enpòtan pou nou konsome aliman konstriktè yo, men avèk an kantite modere. Li rekòmande omwen pou pwopòsyon an nan menm dimansyon avèk pom men nou nan yon repa. Aliman enèjetik, kòm sous aliman enèjetik, nou genyen lè pwodui sereyalye ki se ri, mayi, ble, avwàn. Nou genyen lè fekilan ki se tout viv alimantè yo. Donk se de aliman dorijin enèjetik. Se sa k fè lè ou manje yo, ou santi ke ou plen, ou gen enèji, ou full. Donk li enpòtan pou nou manje an kalite e an kantite, pou nou manje varye, pou nou manje sen, pou nou manje ekilibre. Varye, sètadi pou nou mete tout gwoup daliman sa yo, fwi, sereyal, vyann, ekilibre, sètadi pwopòsyon an, an kantite ekilibre, sètadi legim, vyann, sereyal, chak gen pwopòsyon yo nan yon asyèt. Sen, chwazi de bòn kalite e sitou sa ki òganik. Answit, pou nou byen lave yo, prete atansyon tou a tan de kwison yo. Paske yon legim avèk yon vyann pa pran menm tan pou yo kwit. Donk, si nou pa prete atansyon a tan de kwison yo, nou kapab toujou konsome legim nan, men sa pou nou ta jwenn ladann nan, vitamin pou nou ta jwenn nan, li gentan ale. Se tout sa m te gen pou nou jodi an. Byen rapid avan nou pati, m vle fè yon rapèl de sa nou te wè. Nou te wè kisa nitrisyon ye e diferan tip aliman, aliman konstriktè, aliman pwotektè, aliman enèjetik. Konsèy pa m pou ou, manje sen, manje ekilibre, manje an kantite sifizant. Avan menm nou ale, m vle raple w panse an, si vous ne mangez pas avec votre cerveau, vous finirez par creuser votre tombeau avec vos dents. Bye bye, à la prochaine.